Kèt, mesye, depi maten m leve, mesye, m poko manje anyen, mesye, men l 2 zè. Tèt chaje, man. Nou nan yon peyi ou ti jèn ou gen fòs pou ta travay, ou pa jwenn travay, mesye. Kèt, mesye, men l 2 zè, man. M ta desann anba kote madanm nan m al achte yon manje, man. Li p ap vann mwen, man. Shit. Tèt chaje. Yo, sa k fè la resan? Poze, frè. Yo, men, depi maten m nan lari, men, m poko pran anyen, non, men, m gen pou fè m fè chema, men. Depi maten ou poko manje anyen, men? Yeah, men, m poko pran anyen. Mechan, monchè, mechan, monchè. Mwen menm, depi fè 5 è di maten m manje. Depi maten m nan lari, men, m poko pran anyen, non, resan. Sa w di m fò fè a? Fò m fè chema, men. Ki chema? Chema. Nenpòt chema? Yeah, men. E tann mwen la, m pral gad sa m jwenn anndan pou ou. Yeah, ok. Ebyen, ok. Kèt, men, depi maten m poko pran anyen la, non, men, misye antre anndan, men, misye pral fè m fè chema, men. Poste m tann misye, men. Yo, ou wè kaye sa, la mwen non, pou ti sè m nan. Fè chema nan mwen sa. Misye, depi maten m nan lari, m grangou, men, misye pran kaye pou m fè chema. Monchè, m ap mèt, monchè. M konnen kèk pwofesè joure. Ane mesye, li ban m nimewo a, m prèske bon sou li, l ap rele m patwon wi menn. Shit! M prèske bon sou li la wi menn. Jan ti fanm sa nèg men zòt yo di m p ap ka renmen avè l, m deja pran l. Shit! Nèg la bay mwen fini. Shit! Sa m ta fè la? Byen pase a tifi a wi menn. Ban m al achte 52 goud pa la. Non, m pral anlè a. Pa gen moun? Pa gen moun? Se pa padam m bezwen, silvouplè. Ah, ok. 47 30 03 33. Konbyen? Ban m 52. Ok, mèsi, frè. Mèsi. Oh! Se pa tout plan m fè m pa ka pase menm, men m wè kat la sou li. Misye genlè pa voye kat la vre menm. Fò m al kot misye papa. Yo, patnè, pa patat la. Yo, frè a, pa patat la, li antre men tout plan m fè men m wè li pa ka tire okenn nan vre. Li antre? Ban m wè menm. Yo, antre vre men. Men depi kilè w rechaje? An gwo bro ban m wè. On 3 mwa yo, 3 mwa. Kèt ou mechan wi men. Kòman sa? Ou konn pa patat la pouri w ap vann moun wi men. Kòman pa patat pouri? Si l pa pouri konnen l vann li menm. Oh oh, misye fou. Yo pa bezwen, telefòn mwen tonbe nan dlo wi menn. Sa k pase menm? Yo, sou bokit dlo a, m mete l konsa l tonbe anndan dlo a wi menn. Shit menn. E m gon ti fanm ki fenk ban m yon nimewo papa pou m rele li menn. Shit. Kèt mesye, m pa konn sa m pral fè la. Pito e mwen te mouri menn pase telefòn mwen te tonbe nan dlo wi baz. Gad tout sa misye ap pale la. Yon telefòn ki tonbe nan dlo menn, pwofesè yo di pito te mouri ke E konnen w pa konnen, e konnen w pa konnen frè m. M fenk met 500 goud pou papa dat. Telefòn nan tonbe nan dlo l mouye, papa dat la mouye wi frè m. Gad tout sa misye ap pale la.